Alo? Jacques la? Oh! Kòman w ye la? Ya! Ya! Ou konnen, ou konnen, nou la, nou la. Gade nou pa, non m p ap ka pale anpil avè w non jodi a. Enhen. Monchè, Non monchè, non, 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 m pa t ka vini, m pa t ka vini. Gade non papa, m resevwa yon nouvèl. Ya! Grann mwen malad, m al Ayiti wi. Enhen. Ya, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Ya. Gade non, yon nouvèl m ap ba w bay manman Sòl la pou mwen. Ya, di l pou mwen konsa, m p ap ka nan sòl la ankò, paske grann mwen malad, m al Ayiti, m p ap ka nan sòl la ankò. Enhen. Ya, lè w wè l, w a di sa pou mwen. Kòman? Si e pa sòl m touche deja, menm si se sòl m te touche deja. M di w konsa grann mwen malad byen mal, yo voye di m li mal, fò m al Ayiti, di l pou mwen, m p ap ka nan sòl la ankò. E mwen ki te pran premye men? Ki? Ko? M pa konprann sa w ap di m nan la. M di w konsa, grann mwen malad byen mal. M p ap ka, di l pou mwen, m p ap ka nan sòl la ankò. An, paske m te pran premye men an pou m kite grann mwen mouri anba. M di w m p ap ka nan sòl la ankò. Di manman sòl la m p ap ka nan sòl la ankò. Kisa? E vòl sa ye? Kòman vòl sa ye a? An! Lavi grann mwen. E li k te leve m wi. Lavi grann mwen avèk pou m chita nan yon vye sòl. Menm si m te touche deja. An! Menm si m te touche deja. An, m pral chita nan yon afè sòl epitou grann mwen malad Ayiti. Ou genlè pa konprann anyen nan anyen djak la. Non, ou mèt di l, m pa nan sòl ankò mwen menm, m pa nan sòl ankò, m pa nan sòl. An, wi, m konnen m touche deja wi. Kisa? Lòt moun yo sa k ap peye yo. Sa m konnen, sa m konnen. M pa konn bagay konsa non mwen menm. Kounye a e lavi grann mwen m wè, m pa ka fè sòl ankò, m pa nan sòl ankò, m pa fè sòl ankò. E sa m di w wi, konsa w pa ka konprann nan. Alò granmoun nan kouche sou do anba a, m. E kretyen m ye? An, paske e kretyen m ye a, pou m kite grann mwen mouri, pou m chita nan bagay sòl, sòl, sòl. Non, m pa lan, bon. Ou mèt di l sa pou mwen, ou mèt di l m pa nan sòl la ankò. M pa ladan l ankò. Wi, di l m pral Ayiti, m pral. Ah ah, kijan m fè konnen? Sa m konnen? M pa konn bagay konsa ou vin di m nan la, afè lòt moun ki poko touche yo. Sa m konnen? Mwen menm, se lavi grann mwen m wè, m pa ka chita nan sòl ankò. M pral Ayiti de, m pral. Oh, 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 apa w ap ban m madichon? Ayiti m prale, m a jwenn a zo. Oh, bon, djak la, an ki fè lavi moun pa enpòtan pou nou ankò? Atan pou m ta kite grann mwen malad byen mal, yo prèske pete rèl pou li. Kounye a yo rele m, yo di m sa, m di w pou w di manman sòl la pou mwen, m pa fè sòl ankò, m pa nan sòl ankò, kounye a w ap vin di m konsa ke m te touche deja, an, paske m te touche deja, pou m kite grann mwen mouri anba. Monchè! Ah, enben ok, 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 mèsi. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, ok, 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 babay, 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 babay. Oh, oh. Hey! Grann mwen malad byen mal, nèg la vin di m konsa, oh wi, e m te pran premye men. Sa m fè m te, pou sa m te pran premye men an? An m pral kite grann mwen mouri anba, poutèt m te pran premye men nan sòl la, pou m chita nan sòl. Mwen m pa nan sòl ankò, m pa fè sòl ankò. Dayè kretyen pa fè sòl. An!.